Sa k ap fèt? Jodi a nou pral pale de limyè. Diferan limyè ki genyen, konbyen pwent limyè ki genyen e ki lè pou itilize yo. E m pral montre w tou lè ke w ap choute lajounen epi anndan fon ti jan klere, kijan pou w klere sèt lan. So, nou te wè e chat ki sot fèt lan. So, now m pral montre nou ki limyè ke mwen itilize e pou ki rezon ke mwen itilize li. E souvan nou toujou tande 3 pwent limyè, but nou pa konn pou ki rezon ke yo itilize li. Genyen key light, e genyen fill light, e genyen backlight. But jodi a nou itilize 2 limyè. Rezon paske jodi a li fè jou, se m kapab di se lajounen ke m ap choute. E mwen gen yon fenèt la ki gen yon lè limyè ki rantre anlè a ki flache sou mwen la, sa fè mwen itilize limyè sa kòm key light. E li a 80%, se li menm ki reflekte sou mwen la. E mwen mete 2 difizè ladan l ki pou fè li yon ti jan dous, fè limyè yon ti jan soft. Dèyè m la, mwen gen fill light, but mwen pa mete fill light la sou mwen pou l pa twò parèt twò harsh, twò klere. Mwen mete yon bouncer, mwen bounce li ladan l, epi pou l reflekte sou mwen la. So, si mwen ale, mwen etenn limyè sa a. So, n ap wè pa gen limyè ki vin sou kach la ankò. But, akoz mwen limen limyè sa a, li bay yon ti soft light tou piti, yon limyè ki yon ti jan pi dous. Se sa k fè kòmsi limyè a, li vin yon ti jan fè vizaj mwen yon ti jan ki pou l leve pati ki fè nwa, pati ki gen shadow nan vizaj mwen an. M pa t bezwen yon backlight paske se lajounen m t ap choute, paske pa t gen kenn lòt limyè m te ka mimik. Se sa k fè mwen fè l egzakteman avèk 2 limyè. Se te sa m te pote pou nou jodi a nan ribrik lighting nan. Se te Sony, à la prochaine, your favorite director, I'm out.